Konbyen moun ki pa konn penti? Pèsonn p ap reponn. Si m ta di, sa k envante penti? Pèsonn p ap reponn. Si m ta di, nan ki peyi yo envante penti? Pèsonn p ap reponn. Si m ta di, ak kisa yo fè penti? Pèsonn p ap reponn. Ebyen, se de sa m pral pale w nan videyo jodi a. Fanatik Diffie Chafit TV yo, kòman nou ye? Sa fè kè m kontan anpil lè nou abòne, nou pataje e nou like videyo yo. Sa fè kè m kontan anpil. E m ap remèsye tout moun ki pral abòne e ki pral like e ki pral pataje videyo sa. Penti se yon pwodui ki yo itilize tout kote nan mond lan. Gen sa ki itilize penti pou pentire kay. Gen sa ki itilize penti pou fè tablo. Gen sa ki itilize penti tou se pou pentire mèb, eksetera. I gen de kategori penti. I gen penti a lo, i gen penti a lwil. Penti a lwil la espesyalman pou pentire metal. E penti a lwil la la tou pou pentire espas kote ki gen anpil imidite, kote ki resevwa anpil imidite. Penti a lo a li menm li la se pou pentire miray. E i pa bon pou pentire kote ki gen imidite. Swa i pentire kote ki gen imidite avè l, apre yon 20 a 25 jou, i sipoze dekale. Pou fè penti, w ap bezwen 6 tip de pwodui. Premye pwodui w ap bezwen, w ap bezwen Ostating. Dezyèm pwodui w ap bezwen, w ap bezwen Norwelite 530. Twazyèm pwodui w ap bezwen, w ap bezwen Norwelite 772. Norwelite 772 la, se li menm ki reskonsab dirabilite penti a. Ki kantite tan penti a ka fè. Gen penti ki la ki ka fè 10 an. Gen penti tou ki la ki ka fè 15 an. Katriyèm pwodui w ap bezwen, w ap bezwen Nonil. Nonil la, se li menm ki reskonsab pou kranmse miray la. Se li menm ki kenbe miray la lè w pentire avè l. Senkyèm pwodui w ap bezwen, w ap bezwen Norwelite 7030. Norwelite 7030 la, se li ki reskonsab lè penti a fin chèch pou dlo pa travèse l. Sizyèm e dènye pwodui w ap bezwen, w ap bezwen amonyak. Amonyak la se li menm ki kenbe penti a. Menm ke penti a fè kenenpòt 10 a 15 an nòmamit, penti a p ap janm gate e li p ap janm santi. Yo envante penti nan peyi Lagrès an 1410 pa yon gwo pent yo te rele Jan van Eyck. Misye se misye ki envante non sèlman penti a lwil, e se li menm tou ki envante penti a lo. Misye fèt nan peyi Lagrès e misye mouri nan peyi Lagrès. Kounye a la, m pral esplike nou kòman pou nou fè penti a, kòman pou nou fè melanj yo. Se yon bagay ki trè fasil. M pral esplike nou. Pou fè penti, ou sipoze byen dispoze w. Ou sipoze gen tout materyèl sa yo m di la a, m sot esplike w la a. Ou sipoze gen tout devan w. Nimewo 1. Pati sila se li menm ki pi sansib. N ap prale lantman. Premye bagay w ap bezwen, w ap bezwen yon doum ki ka pran anviwon 50 galon dlo. Sa vle di 50 galon penti. Nimewo 2. Dezyèm bagay w ap bezwen. Nan doum sa ki ka pran 50 galon dlo a, w ap mete 10 galon dlo ladan l. Lè w fin mete 10 galon dlo a, twazyèmman, w ap mete 3 galon Norwelite 530. Katriyèmman, w ap mete yon kilo starting. Sa se yon kilo. Sa w ap gade la se yon kilo. Yon kilo starting. Senkyèmman, W ap mete 2 kilo nan lwil. Sizyèmman, w ap mete yon galon Norilak 72, 772. Setyèmman, w ap mete yon galon Norilak 70 30. E w ap mete 25 galon dlo. Uityèmman, w ap mete yon lit amonyak. Epi w brase tout ansanm byen brase, epi ou gentan gen penti. Mèsi pou paske ou t abòne, ou like, ou pataje. Mèsi anpil. A la prochèn.